Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap koute. M pase sou chanèl la pou m di nou abòne, abòne, abòne avèk chanèl la, like, pataje videyo m yo. Lè nou pataje yo, sa pèmèt m gen kouraj pou m kontinye ba nou pi bon enfòmasyon. E sitou, enfòmasyon m ap ba nou se bagay ki vrè. Nou konnen nan moman aktyèlman n ap pale la, gen anpil Ayisyen toupatou. Ayisyen toupatou k ap antre Ozetazini. Men, ban m di w yon ti bagay. Dam sa n ap gade la ki se Marjorie. Marjorie li menm, li pase anpil mizè pou li rive Ozetazini. Marjorie li menm, li pase anpil kalamite, anpil tribilasyon pou li rive Ozetazini. Marjorie manke mouri, yo vide dlo sou tèt Marjorie pou jan bagay la pa dous. Men, finalman, Marjorie rive Ozetazini. Ou menm ki gen pou pran wout la pou antre Ozetazini, sa m te ka konseye w fè, fè spò. Fè spò pou kò a li menm. Lè w fè spò a pandan ke kot nan vil kote w ye a oubyen nan peyi kote w ye a, fè spò anvan ke w pran wout lan. Paske depi ke ou pa fè spò, monchè bagay yo ap konplike pou ou. Lotrejou, gen yon bis ki rive Panama. Bis sa rive Panama, moun yo fè 12 èdtan. Moun yo fè 12 èdtan nan bis avan ke yo rive Panama. Bis lan rive, li debake moun yo apati de 7 è di maten. Pandan ke debake moun yo apati de 7 è di maten, epi nan menm lè a, moun yo tou oblije antre nan kout bwa. Bagay yo pa dous. Bagay yo pa dous. Sa vle di, pandan ke moun yo yo menm yo arive antre nan kout bwa sa, pou y al chèche lavi, pou yo antre nan peyi Tonton Sam sa, men konsa tou, gen anpil Ayisyen ki mouri nan wout lan tou, gen anpil Ayisyen yo menm ki arive mouri nan wout lan, se pa nòmalman, se pa Ayisyen sèlman, gen tout nasyon ki nan wout lan. Konsa tou gen anpil Ayisyen yo fè pase mizè tou. Gen anpil Ayisyen ki trible, ki rive nan, ki pran anpil tribilasyon. Men, gras a Dye, yo reyisi kanmenm. Gras a Dye, yo reyisi kanmenm. Sa y ap fè a, jisteman, sa y ap fè a, yo reyisi kanmenm nan fason ke yo kapab. Ou menm ki gen pou pran wout lan, tande tout enfòmasyon sa yo. Wout lan li pa fasil, mwen m pa fè l men m gade anpil bagay. Wout lan li pa fasil. Pandan ke ou gen ti tan sa pou pran wout lan, reflechi. Lè n ap gade valè Ayisyen ki pase nan wout bwa sa, e valè Ayisyen tou ki reyisi, e valè Ayisyen tou ki mouri. An nou panse avèk vi pa nou. An nou panse avèk tout bagay anvan ke ou pran wout lan. Paske bagay yo pa osi fasil. Nou konnen nan peyi Brezil, kote tout Ayisyen nan moman ka fè tèt cho, kite travay, kote anpil Ayisyen k ap kouri isit lòt bò. Men sa k rive. Pa fè tèt cho pou anyen. Nòmalman m di w sa, pati p ap fini. Si w kapab fè yon bagay legal, fè l. Si w pa kapab tou, ale. Mwen pa dekouraje okenn moun k ap pran wout lan. Mwen pa dekouraje okenn moun ki vle kite Brezil pou ale Ozetazini. Non, se pa sa m di. Chak moun gon desten e chak moun gon panse tou. Se sa k fè n ap di w, abòne avèk chanèl la, like, pataje, epi lè sa w ap ban nou kouraj pou nou ka toujou kontinye fè travay la. Se la nou rete avèk ou, m panse ke w ap tande ti konsèy sa yo. Babay tout moun, n ap wè yon lòt pwochèn videyo ankò. Non pa m se FG. Bsy.